byenveni sou chanèl La Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, m ap montre nou kijan pou nou fè epis. So, pou epis la, n ap bezwen pwawo. So, m ap itilize 5 pwawo sa yo. M just kite sa pou m montre nou ki gwosè yo ye. But mwen gentan koupe lòt 4 yo. Men lè w koupe l, fòk ou lave yo byen lave paske anndan yo gen sab. Ou wè anndan sa, jan l sal, sa vle di fò ou pase men w sou li byen pase, an apre w rense l, an apre ou remete yon lòt dlo ankò, ou rense l. An apre mwen gen ten m ap itilize, mwen gen piman, ou ka itilize piman pike si w renmen epis ou pike, mwen gen menm 20 tèt lay m ap itilize, men m ap itilize enpe jiwòf tou, anpi tou pwav, pwav nwa, epi tou nan sachè sa mwen gen pèsi avèk kèk bout piman koulè jòn nan mwen te genyen, m te friz li paske pèsi sa yo soti nan jaden m. So mwen te kase yo, mwen lave yo, an apre mwen friz yo, men malgre sa yo rete tou fresh, ou wè. So m ap itilize enpe ladan pou mete nan epis la, epi tou ou bezwen on kòp oswa on gode lwil. Si w vle, ou mèt itilize magi, si w sèvi a magi, si w pa itilize magi tou, ou mèt just kite magi a, pa mete l. An apre, nou bezwen on blendè pou nou ka blende tout bagay. So, let's kòmanse videyo a. Ok, so premye sa m ap fè, m ap pran piman, m lave piman, an apre m ap retire grenn ki anndan l lan, ou just pran l, just koupe l konsa. Kounye a m ap rache l ti mòso pou l pa, pou l ka pi fasil pou l blende, ok? Ok, gen de moun ki mete tout bagay nan epis. Ou ka fè epis, ou ka mete, gen moun m wè mete zonyon nan epis, gen moun ki mete jenjanm. Sa vle di fè yon epis se yon bagay, ou mete sa w renmen nan epis ou. Sa vle di, si m fè epis mwen an konsa, ou menm ou pa fè pa w la konsa, e pa, paske nou pa fè l menm jan, e pa sa k ap fè pa m nan pa bon, oswa si m wè yon lòt moun fè pa l la yon lòt jan, m pa ka di, oh, epis ou a pa menm bon, e pa konsa yo fè epis. Non, tout moun fè afè yo jan yo renmen. Paske mwen, m pa renmen met piman nan epis mwen, paske mwen gen timoun. So m pa vle, m konnen timoun mwen yo pa renmen piman. So m pa met piman, m pa renmen met zonyon paske m pa abitye mete zonyon nan epis. So, tout e sa w renmen. Ok, anvan w mete tout bagay w mete yo, make sure ou lave tout. Tande? Kounye a m mete piman, mete pwawo a, kounye a m ap mete lay. Kounye a m ap mete enpe lwil. M konn mete lwil e gen de lè m konn mete ti dlo tou. Sa vle di si m wè l pa blende jan pou l blende a, m ap mete on ti dlo ladan pou l ka pi blende pi fasil. Kounye a la w ap pran blendè w. Kounye a ou mete sou li. Mak blendè m ap itilize a, m ap montre nou, se Hamilton Beach blendè a. Ok. Kounye a ou jis kouvri l. Kounye a m ap itilize diced chop salsa pou m ka kòmanse l, an apre m ap itilize puree a, ok? So m ap kòmanse, an apre lè l fin blende, m ap retounen. E kounye a m pral mete pèsi avè rès piman m te genyen an. M ap mete pèsi a ladan. Epi tou m ap mete piman jòn nan ladan. Jan m di nou an, tout moun fè epis yo jan yo renmen. Si w gen zonyon ou bezwen mete ladan, ou mèt mete l. M ap mete rès lay la. An apre, m pral mete jiwòf, ok? M ap pran on men jiwòf konsa, m mete sou li. An apre, m pral blende l, an apre m ap kanpe l, kounye a m pral mete pwawo a. Non, pwav la. N ap blende ankò, n ap rekanpe l, n ap mete pwav. Lè sa si w gen magi, si w renmen mete magi ladan, ou mèt mete magi apre ou fin blende sa. Ok, mwen fin blende epis mwen. Men epis la, kounye a n ap chache yon bagay pou nou ka mete l. E gen moun ki pa renmen itilize bagay plastik, si nou gen yon bagay glas, nou ka mete l. Apre sa, konsa, men epis mwen, kounye a mwen renmen mete yon ti lwil ladan ankò pou l ka konsève pi lontan. Apre sa, m annik kouvri l, mete l nan frijidè, chak kon m bezwen itilize l, m ka itilize l. Si nou fè anpil, si nou konnen nou pa itilize epis fasil, nou ka friz li, lè sa nou gen nan frijidè a prèske fini, nou just retire l, kounye a nou deglase l pou nou ka itilize l. Apre sa, sa se sa pou videyo epis sa. Silvouplè, al follow m sou paj Instagram mwen, a paj Facebook la, sou Twitter tou. M ap kite link lan pou nou ka jwenn li anba videyo sa. Apre sa, si nou fenk vin sou chanèl sa, silvouplè pa bliye pou nou subscribe. Anpi tou, sa ki te la deja, mèsi paske nou retounen. Apre sa, pa bliye pataje videyo a, kite yon comment, di m sa nou panse. Anpi tou, ba videyo a yon like. Apre sa, m a wè nou ale nan lòt videyo pwochèn. Pa bliye si nou wè kreyòl mwen yon ti jan, pa bliye kreyòl mwen yon ti jan malouk, ok? Apre sa, m a wè nou nan lòt videyo. Bye bye!